Bonswa, bonjou, bonswa, yon lòt fwa ankò. Mwen vrèman, vrèman kontan pou m kapab pati avèk sesyon sa a. Kote ke mwen pral montre w kisa pou ou menm ou fè lè ou apèn demare nan biznis lan. Donk, lè ou menm ou apèn demare nan biznis lan, donk ou vrèman nouvo, si ou menm w ap mande tèt ou kisa pou fè la kounye a, ebyen ansanm la jodi a la, nou pral wè kisa ou menm ou nesesite fè lè ou apèn demare nan biznis lan. Donk, lè ou menm ou apèn demare nan biznis lan, li vrèman enpòtan pou premye bagay ke ou menm ou fè, se genyen yon ajenda. Donk, li vrèman enpòtan pou ou menm antanke yon antreprenè ki apèn kòmanse sa ki gen a wè avèk biznis, ebyen ou kapab gen yon kote pou kapab ekri tout sa ke ou menm ou genyen pou kapab fè nan biznis. Donk, anpil moun pral ba w randevou, anpil moun pral di w kèk bagay ke ou menm ou bezwen achte nan men w. Donk, ou pral genyen pou kapab ekri tout bagay sa yo nan yon ajenda. Donk, li vrèman enpòtan pou kapab gen yon ajenda, paske ou pral nesesite l tou pou kapab ekri tout sa ke ou menm ou vle fè pandan jounen, tout sa ke ou menm ou vle fè pandan semèn nan, e poukwa pa tout sa ke ou menm ou nesesite fè pandan mwa a pou kapab grandi e avanse ansanm avèk biznis ou. Kidonk, yon ajenda se premye bagay ke ou menm ou nesesite pou kapab demare biznis ou. Dezyèm bagay ki vrèman enpòtan pou kapab demare biznis ou byen, donk semèn sa la, apati de jodi an la, li enpòtan pou kapab edike tèt ou sou sistèm nan. Li vrèman, vrèman enpòtan pou kapab konnen sa w pral fè a. Kidonk, si ou pa konnen sa w pral fè a, l ap vrèman enposib pou kapab pale lòt moun de sa ke menm w ap fè nan moman an. Donk, yon lòt fwa ankò, se yon benediksyon ke ou kapab la ansanm avèk nou nan biznis la, e mwen di w, si ou menm ou aprann biznis la byen, ou vin yon pwofesyonèl ladan l, ou kapab fè li byen, paske gen anpil moun ki antre nan biznis lan, yo pa fè li tankou yon pwofesyonèl, ebyen si ou menm ou deside w kounye a la menm pou kapab fè biznis la tankou yon pwofesyonèl, ebyen w ap kapab rive bati richès ou e ede non sèlman tèt pa w, men ede moun ki nan antouraj ou. Ebyen pou kapab rive fè sa, donk vrèman nesesè pou w kapab yon pwofesyonèl nan biznis lan, ebyen li mande pou kapab edike tèt ou. Ebyen kijan ke ou menm ou pral edike tèt ou? Si ou menm ou nan mil fanmi, sa vle di ke ou menm ou pale kreyòl, ebyen nou genyen Dòz Motivasyon sou YouTube, ki se yon chèn, yon kanal, ke nou menm, yon chanèl nou genyen sou YouTube, kote ke nou mete tout fòmasyon ke nou deja fè yo, tout bagay nèt, nèt, nèt sou Dòz Motivasyon. Dòz Motivasyon se chanèl YouTube nou an. Donk, ou genyen pou kapab antre nan chanèl lan, yon fason pou kapab aprann ti kras pa ti kras kisa ke nou menm nou ap fè. Gen plizyè videyo ke m ap rekòmande w sou chanèl lan. Gen yon videyo ki rele Byenvini nan TLC, ke li vrèman enteresan, ou kapab gade li. Dezyèmman, nou gen yon lòt videyo ankò ki rele Back Office, aprann back office ou oubyen paj biznis ou an, ansanm avèk Madam Vanessa. Donk, li vrèman, vrèman enpòtan pou kapab antre tou, pou kapab gade videyo sa. Gen plizyè lòt videyo ke tikal pa tikal, w ap kapab aprann, pou kapab rive vini yon pwofesyonèl, jan mwen di w, nan biznis la. Si ou menm k ap gade m la, ou pale espanyòl, ebyen mwen vrèman konseye w pou ale sou www.a3vt.com, yon 3, A 3 VT.com, kote ke w ap kapab antre nan inivèsite ke nou menm nou genyen nan mouvman A3VT an, e pou kapab pran tou le 4 kou ke nou menm nou genyen yo, epi pou kapab pran 4 sètifika ke nou menm nou genyen yo. Donk, ou sipoze fè sa jodi an la menm, pou kapab kòmanse gade sa, epi kòmanse pran sètifika yo, yon fason pou kapab kòmanse konprann biznis lan plis. Donk, si ou menm k ap gade m la, ou pale anglè tou, donk w ap genyen pou kapab konekte ansanm avèk sistèm nou ki se 1000 Families sou Instagram, ou pral chache l, ki se @milfamilies, an anglè, families, ebyen, w ap genyen pou kapab antre nan biyografi ke yo menm yo genyen an, ou prale nan Linktree ke yo genyen, w ap wè yo gen yon link ble, w ap klike ladan l pou kapab aprann tout sa ki gen a wè avèk biznis lan an anglè. Donk, li vrèman enpòtan tou, lè ou menm ou kòmanse aprann tout bagay sa yo, ebyen, tikal pa tikal, ou pa bezwen prese pou fè tout bagay yo yon sèl jou, men ou kapab pran tout semèn sa la pou kapab kòmanse aprann bagay sa yo. Donk, twazyèm bagay ki vrèman enpòtan pou kapab fè, lè ou menm ou apèn demare, se konekte w ansanm avèk sistèm nan. Lè mwen pale de konekte ansanm avèk sistèm nan, ebyen, ou sipoze mande moun ki enskri w lan, ki enskri w nan biznis lan, kiyès oubyen kisa ki genyen pou semèn nan, kiyès ki ap fè prezantasyon biznis semèn nan, oubyen kisa, ki prezantasyon oubyen ki fòmasyon ki genyen semèn nan, yon fason pou kapab konekte ansanm avèk nou. Konsa, li vrèman enpòtan pou kapab swiv moun ki deja fè siksè nan biznis lan. Youn nan moun ke mwen vrèman rekòmande w, ou kapab swiv, ki fè siksè nan biznis lan deja, ebyen, li rele Stormy Wellington. Ou kapab ale chache l sou Instagram, yon fason pou kapab toujou ap gade sa ke li ap fè. Stormy Wellington. Li menm li se fanm ki plis peye, bon, nou p ap di fanm, se moun. Alò, ki plis peye nan tout mond lan, nan sa ki gen a wè avèk biznis sa ke nou menm nou ap fè a. Li se yon miltimilyonè anndan TLC, li fè tout milyon ke li menm li genyen nan sèlman 5 lane. Dezyèm moun m ap rekòmande w pou al chache sou Instagram pou w ap swiv li, se Ana Cantera. Ana Cantera. Ana Cantera, se li menm ki sponsor mwen. Donk, Stormy Wellington, se li menm ki sponsor Ana. Donk, Ana Cantera, se moun, ou se fanm ki ap fè plis lajan nan mond latino a. Nan moun ki pale espanyòl yo, se li menm ki ap fè plis lajan e li anndan TLCC. Donk, se yon privilèj pou ou menm tou kapab la. Donk, si ou menm ou gen yon vizyon, w ap kapab rapidman fè gwo, gwo bagay nan biznis sa. Donk, lòt moun m ap mande w kapab ale swiv, ou lòt paj ke m ap mande w pou al swiv, se paj TLC an, konpayi an. Donk, se TLC HQ sou Instagram ansanm avèk Facebook. Yo gen paj ofisyèl yo, donk m ap mande w pou kapab swiv paj sa. Donk, ou kapab swiv mwen tou sou Instagram, ki se Vanessa JNB, oubyen Vanessa Jean Baptiste sou Facebook, pou kapab wè kisa ke nou menm nou ap pibliye de tanzantan. Konsa ou kapab swiv de tanzantan lòt moun ki gen an ansanm avèk biznis lan, pou kapab wè kisa yo ap fè, epi konsa ou kapab chache yon modèl pou ou menm. Donk, lòt bagay ankò ki vrèman enpòtan, lè ke ou menm ou kòmanse nan biznis lan, apre ke ou menm ou fin gen ajenda w, ou kòmanse edike w, ou kòmanse ap aprann de biznis lan, ebyen ou kòmanse swiv moun yo, ou swiv sistèm nan, ebyen li vrèman enpòtan, ebyen nou te gentan pale sa rapidman, men nou pral genyen pou kapab ale nan back office ou, kote ke ou pral genyen pou kapab mete yon foto e kòmanse derape ansanm avèk pati sa. Donk nan videyo ki ap vini an, mwen ap montre w kòman pou kapab fè sa nan back office ou rapidman. Donk n ap wè nan yon ti tan ankò. Bye bye.